Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl mwen an, ou menm ki te deja abòne, e byenvini a ou menm ki pral fè sa kounye a. Pa bliye aktive notifikasyon pou kapab resevwa tout videyo ke mwen ap lage sou chanèl la. Mwen di mèsi deja avèk tout moun ki pral gade videyo sa, e mwen di mèsi avèk tout moun ki gade videyo ki te pase yo. Kounye a la, nou pral prepare yon ti chokola peyi. Nou kapab wè ke mwen mete dlo mwen e ke mwen ap ouvè fou mwen. Nou wè mwen genyen lakanèl, mwen genyen lèt mwen, epi mwen genyen esans mwen. Nou kapab tou, si nou genyen miskad, nou kapab mete l, nou kapab mete jenjanm tou si nou vle. Nou kapab prepare li nan gou pa nou, menm jan nou t ap prepare yon bon ti te. Kounye a nou kapab wè ke mwen mete kanèl mwen bouyi. M ap tann ke dlo m bouyi avan menm ke mwen mete chokola m. La nou wè ke dlo mwen gentan ap bouyi, nou wè l gentan, kanèl la gentan fè li chanje koulè. Nou pa ta imajine ki sant ke li genyen. Mwen pa t mete tou le 4 pake yo paske se yon chokola peyi ke li ye, li fò anpil, li fò anpil. Mwen pa mete tou le 4 paske mwen pa t ap fè anpil. Nou wè se yon sèl bwat lèt ke mwen te genyen. Mwen pa t ap fè anpil, mwen pa mete tou le 4. Sa, nou menm, nou kapab fè tou 4. Si nou gen 4, sa depan de kantite moun tou ke nou gen lakay nou. Sa depan de kantite moun ke nou ap fè pou yo. La, se te 2 m te mete ki ap bouyi. Nou ap wè la, kote l ap bouyi. La, li kòmanse, nou kapab wè ke chokola mwen kòmanse pran koulè paske jan li t ap bouyi avan, li vin ap bouyi pi fò la. Nou nan etap ke chokola ap fonn paske pa bliye ke se boul ke li ye, li pa farin, fòk li pran tan, fòk li bouyi pou li kapab fonn. Ok, kounye a la, chokola m gentan fin bouyi. Nou konnen jan m di nou la, li se chokola peyi, li genyen ma ladan, ou sipoze koule li. Mwen ap koule l la nan yon grèg peyi. Menm jan grann mwen toujou ap koule kafe, mwen p ap koule li nan paswa, mwen ap koule li la nan yon grèg. Nou kapab wè ansanm avèk mwen kòman mwen ap koule li, paske li gen ma ladan, ou pa ka bwè l konsa. Gen moun ki konn tou mete lèt la menm kote sa, mwen menm non. Se lè m fin koule l, nou wè m fin koule l, chodyè mwen relave, m mete kanèl mwen, epi kounye a la menm mwen vide chokola m. Nou wè ke mwen ap vide chokola la, kounye a pase a laksyon ke mwen ap vide lèt. Mwen te wè lèt mwen an te yon ti jan twò piti pou li, paske dlo a te parèt piti toujou pou 2 chokola. Mwen te vin ajoute yon vè lèt ladan toujou. Nou kapab wè chokola m bay koulè kafe olè. La, chokola m kafe olè. Kounye a la, mwen prè pou mwen mete esans. Jan m di nou an, nou kapab ajoute miskad si nou genyen li. La, m fin mete esans. Mwen te bliye mete ti sèl depi nan kòmansman, men mwen pa bliye fini l san ti sèl la. Paske ou sipoze mete ti sèl ladan pou bay chokola plis fòs. Byen ke se yon bagay w ap pran kòm manje maten w, men ou sipoze mete ti sèl ladan pou kore li. La nou wè, sa se ti sèl la ke mwen ap mete. Ann swiv ansanm avèk mwen. Sa se ti sèl la. Kounye a la menm, chokola mwen pare. La nou kapab wè ke chokola m pare la, byen bouyi. Mwen mete sik, se sèlman sa m te mete paske mwen pa konsome vrèman sik. Men kòm nou konnen fòk li gen yon ti gou, yon ti gou sik ladan, mwen te mete sa. Kounye a la chokola mwen pare, se la mwen mete fen avèk videyo a. Ou menm ki te ap swiv ansanm avèk mwen, ou menm ki pa t konn kòman pou te prepare yon ti chokola peyi, ou wè li kounye a, pa bliye ban mwen like, pa bliye abòne, pa bliye pataje ti chokola sa w ap manje l avèk yon bon. kasav bere avèk manba. Bye bye. Bizou mes chouchous. Bye.